Sa se chay izo a, men li, men chay izo a. Men chay izo a, men chay ti lapli a, cheri. Men chay izo a, men chay ti lapli a, men li, men li, nou wè li. Aye nou k sou li la. Chay izo a, chay ti lapli a, chay manno, chay bougòy, chay kilibrè. Kilibrè cheri. Kamoral lapli. Men nan kondisyon la, la, chay izo a. Gyèt manman yo. Men kòman sa ye? Men kòman l ye? Men kòman gè a ye la granmèt? Ban m mande rive si yo boule l. Plizyè videyo, plizyè videyo, hein. E se 2 polisye de inite SWAT. SWAT, yeah. Youn nan inite ki pi byen antrene anndan lapolis nasyonal la, ke ameriken yo antrene. E, enben, Louko Désir, 2 ajan SWAT sa yo, selon sa nou ap gade sou rezo sosyo yo, e kote menm mwen ye la, se kòmantè k ap fèt un peu partout, popilasyon an, polisye yo kanpe, nèg yo sanse a un certain niveau prèske demobilize, paske yo videyo a yo voye l ba yo, enben kote polisye yo, yo menm yo kanpe, pandan m ap pale avè w la, se ke polisye yo kanpe, se pale y ap pale, se kòmantè y ap fè sou videyo a. E donk sa nou wè a se sa l ye, pa vre? Se sa l ye, e kote m ap pale avè w la la, se m wè yon gwo lafimen k ap sòti nan Vilaj de Dye. Selon enfòmasyon ke m rive rekeyi sou plas, enben se ta cha a ki te gen polisye ladan l yo, nèg y ap boule la. E te gen yon moun nan Vilaj de Dye ki te rele m, ki te di m ke men mesye yo fèk ale avèk polisye yo, rache yo, mete yo nan bourèt, enben al lage yo bò lanmè. Donk sa vle di nan moman n ap pale la, konbyen polisye ki ta anfèt sanse viktim la? E selon enfòmasyon ke n genyen, se 2 polisye nou remake nan videyo a, 2 polisye. Men cha la, selon yon ekspè ki t ap pale avèk mwen sou kesyon cha la, li di ke cha la pa gen 2 polisye sèlman. Donk gen moun anndan vilaj la ki di ke yo kenbe gen 2 lòt polisye yo kenbe an otaj. Men nou rete pou n konfime l nan jounen an. Men nan moman n ap pale avè w la, Louko Désir, Sikilasyon an mouri nèt e nan nivo sid la, sud de la capitale, e pa gen posibilite daksè e fò m di w pou m te vin la se pase, se oblije m te oblije pase pa sou dal e pandan m ap pase sou dal la enben anpil nèg avèk bèl manch yo nan men yo. Louko Désir, le pays est gangstérisé, le pays Ayiti ke n te genyen an 1981 an se pa li k la. Louko Désir, c'est la consternation e tout moun se sa y ap pale la koulye a nan moman m ap pale avè w la la e se sou videyo a ke tout moun ap kòmante nan moman n ap pale avè w la la. Fòk mwen di w ke Louko Désir, e nou konnen zòn Pòtay Leyogàn nan se yon zòn ki pòtè de mwayen dekonomi, ki ede anpil moun, ti machann pasi pala, bagay sa yo, e genyen plizyè estasyon ki loje nan zòn Pòtay Leyogàn nan ki oblije, enben, deplase pa rapò avèk operasyon sa k ap mennen. E yon pakèt moun k ap travay, ki abite nan sid, au sud de la capitale, se Kafou, pa kapab vin lavil. Gen moun ki lavil ki bezwen al Kafou, ki bezwen al lapwovens, yo pa kapab. Donk sa vle di ke, tankou m t ap pale dènyèman la, sou Radyo Karayib, m te di ke ou pa ka mennen operasyon san pa gen enfiltrasyon. Pa gen enfiltrasyon. Sa vle di ke si w pa ka mennen operasyon nan Vilaj de Dye, e alò selon enfòmasyon, premye eleman de enfòmasyon m te jwenn yo, se ke cha la li menm gen yon kapèt ki lonje, yon kapèt ki loje sou yon twou, ok, mesye yo te fouye plizyè twou, ok, e sekretè deta sekirite piblik la t ap nan yon reyinyon, selon sa misye te di mesye yo, mesye nan yon reyinyon wo kòmandman avèk CSPN, misye te di nèg yo, gen tranche, tranche a sa vle di ke gen de espas ke nèg yo koupe. E depi lanwi dè tan, operasyon ap mennen, polisye yo konnen egzakteman genyen de tranche anndan Vilaj de Dye. Anndan Gran Ravin. Sa vle di tout kote pral mennen operasyon, gen de moun ki anndan lapolis la ki konnen espesyalman, egzakteman, e se kòmsi nèg yo al mennen tèt yo a la bouchri. Paske, depi cha oubyen machin ta rantre anndan Vilaj de Dye, enben, se nòmal, l ap tonbe nan twou e lè sa a, li p ap ka deplase. Sa k pi dwòl la, se ke sekretè deta sekirite piblik la, misye te di, mesye Charles Sébastien François, enben, misye te di mesye yo, nou pa ka mennen operasyon anndan Vilaj de Dye, anndan Gran Ravin, nenpòt kòman, san ke nou pa teni kont de enfiltrasyon ak penetrasyon. enfiltrasyon gang nan, paske ou pa kapab mennen yon operasyon san ke w pa genyen yon eleman o nivo de Vilaj de Dye ki abite nan zòn nan, ki konn zòn nan byen, ki konnen nèg yo, e se li wòl fondamantal ke m te di mesye yo, plizyè entèvansyon ke m fè, ou pa ka mennen yon operasyon san ou pa genyen, ou pa fè enfiltrasyon. A e pou sa lajan entelijans la la, m toujou ap pale de sa. E pou sa lajan entelijans la la, pou itilize l a fen sa. Jodi a la, enben mesye yo tonbe, e se trè malere, e nou regrèt, se la mort d'un homme, c'est la mort d'un homme. E m panse ke jodi a la, il faut revoir, il faut repenser la stratégie d'opération de la police nationale. Paske jodi a la, gen de nèg ki fòme, ok, gen nèg ki gen fòmasyon nan penetrasyon e geto, e nan fòmasyon geto. Yo, e Brezilyen yo te fè fòmasyon pou ajan udmo yo, ok, pou penetre anndan geto. Sa vle di ke gen de nèg anndan udmo la ki kapab fè jan de penetrasyon sa yo. Bon, se malere sa k rive a la, kanmenm, e lavi ap kontinye, men kanmenm m kab di w ke Louko Désir, e tout bagay fèmen nèt nan zòn e Pòtay Leyogàn nan. Donk, le commerce e le transport en commun, e se otan mò. Donk, sa vle di ke operasyon an, selon enfòmasyon an, ap rapousuiv, men selon tout enfòmasyon ke m genyen, moral polis yo bese nèt. E konsèy m ta bay jodi a la, se ta repanse estrateji a e doperasyon an, pa al pote boure, sinon ke n ap pèdi plis polis. Ezayi, Ezayi. Wi. Trase pou nou non, ou menm, kòman w fè rive Pòtay Leyogàn? Trase l byen paske si, pou moun yo ka konprann sitiyasyon an. Ok, e lè mwen rive Fontamara, m pase pa Fontamara, aprè sa mwen tonbe nan Matisan 7, e lè m rive nan Matisan 7, gen yon nèg ki di mwen ke m mèt monte nan Matisan 7 nèt, m pral tonbe sou Dal. E vrèman, m annik rive sou Dal, m monte sou Dal, epi vrèman, mwen pase sou Dal, e mwen rive sou Dal, e de sou Dal, e genyen yon baraj. Machin pa ka pase sou Dal pou ale lòt kote. Paske gen yon espas, nèg yo bare avèk separatè. M pa konn si se lapolis ki bare l, men yo bare l avèk separatè, ou pa ka travèse pou ale. Sa vle di se moto, ok, se moto ki kapab fofile. Donk se sa k fè mwen menm, mwen rive pase pa Kaf Fèy, An nou konsidere yon moun ki gen yon emergency, kisa w te ka di l? Pou al Kafou oubyen sot Kafou antre Pòtoprens. Si l gen yon emergency. Se ke anba lavil la, nan zòn Pòtay Leyogàn, depi nan zòn Matisan 7, enben, depi bò blòk Sent Bènadèt, se polisye k ap pouse w, k ap di w ake pa rantre, pa rantre, pa rantre, paske lapolis alèv. Donk se, m pa konn pou le moman m ap pale avè w la la, e m pral retounen Kafou, m pa konn pou le moman aktyèl la, èske, paske moral polisye yo bese nèt alkole, pandan m ap pale avè w la la, polisye yo kanpe yo kanpe, avèk zam yo nan men yo, y ap gade, y ap fè kòmantè. Donk, sitiyasyon an, li poko nòmal. M kapab di w ke jodi a la, nan moman n ap pale avè w la la, se ke sitiyasyon an, yon moun ki gen emergency, m kwè anbilans ka pase, e m pa konnen lapolis pa ka, p ap kanpe anbilans, men pou le transpò an komen, se difisil. Nan moman m ap pale avè w la la, gen yon bis k ap franchi, k ap sòti nan zòn ri Magazen de Leta, e l ap travèse, l ap vire, epi l vire antre. Donk, nan moman m ap pale avè w la la. Donk, sitiyasyon difisil, le transpò an komen, enben m kapab di w li paralize totalman nan blòk seksyon sid, sètadi ke zòn sid, sètadi de la kapital, moun ki prale dans le sud, dans le sud, dans le grand sud, sètadi la Grandans, lè Nip, e se an gran difikilte pou kapab rive travèse egzakteman e Pyè Matin. Kòm mwen wè nan moman m ap pale avè w la la, genyen kèlke bis ki ap eseye franchi byen rapid, donk m pa konnen kòman sa pral rive e nan lè k ap vin la yo talè konsa. Mèsi anpil Esaïe César, donk pa ezite donk enfòme n e si gen evolisyon. E Louko Désir, sè ke e la dènyè enfòmasyon sè ke e nou kapab di ke e zòn nan e zòn Kafou a li menm e n ap lanse yon SOS bay TPTC pou kapab men fon pase men sou wout Matisan an ki pa bon menm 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 lè w rive nan Matisan 23 ebyen m pa ba w manti Louko Désir pou ale pou al Matisan 23 lè w soti Matisan 23 e ann di depi nan Matisan 7 Ann di depi devan komisarya Matisan 1 rive jiska jiska Matisan 23, wout la pa bon menm menm menm, sa vle di fòk TPTC, mesye nou mesye Joasséus Nader ta fè yon efò de fason aske popilasyon an kapab vakye ak okipasyon l san pwoblèm pou ke machin pou evite yon seri de pwoblèm paske wout la kraze nèt. Donk yo te fè yon pase men nan yon bò, yo te lave yon bò, yo te netwaye yon bò, yo te ranje yon bò, epi yo kite yon lòt bò. Mwen m panse se yon gwo pwoblèm li ye. Fòk mesye dam nan nivo pouvwa a degaje yo kou mèt Janjak ede popilasyon an vakye a okipasyon l. Mèsi anpil Esaü, n ap kenbe kontak, mèsi anpil. Mèsi anpil. Bon, vwala, se te donk Esaü César. E n ap toujou rete donk nan zòn Matisan avèk Wesley, Wesley, Wesley Désir. Wesley, ki bò w ye? Bonjou Louko, bonjou studio, bonjou avèk tout fidèl emisyon Maten Deba yo. Ebyen, nou n ap pale ansanm avè w la, nou nan zòn Matisan, nou nan Matisan, ant Matisan 1 e Matisan 7. Ebyen, nan moman la, tout machin k ap rantre anndan kapital la, sa vle di tout machin ki soti nan sid, sidès, Grandans, Nip, ebyen, tout machin sa yo, yo kanpe, ebyen, popilasyon menm tou, yo kanpe, y ap swiv, ebyen, kòman evolisyon ap ye. Men dè gwo bonè nan maten, e nou te franchi egzakteman devan komisarya Matisan an, ebyen, lapolis, ann di inite IGPN yo pa t vle nou avanse, kote menm jounalis yo te entèdi travay, yo di yo pa bezwen jounalis nan operasyon an. Ebyen, nou menm ki se jounalis, ki se zye oubyen ki se zòrèy popilasyon an, nou la, nou te rete a kouvè, ebyen, nou te fè kèlke imaj, nou rete pou nou te fè tout popilasyon oubyen tout fidèl, ebyen, n ap te ka di, emisyon Maten Deba yo, konnen sa k ap pase egzakteman nan Matisan. Byen ke jan Ezayi César sot di l lan la, gen yon videyo k ap sikile sou rezo yo la ki vrèman krisyal kote, ebyen, polisye UI e SWAT yo kòmsi ki viktim andedan Vilaj de Dye nan kad operasyon sa a. Men se de tanzantan gen detonasyon, se de tanzantan gen yon chan de tir, ou tande tire k ap fèt toubò pa bò, men nou menm nou la, nou egzakteman nan Matisan 7 kote n ap swiv kòman evolisyon ye. Machin pa ka monte, se motosiklèt k ap monte agoch adwat. Sa ki gen rapò ansanm avèk transpò an komen yo, machin pa ka pase, motosiklèt tou yo pa ka pase, ebyen, si n di gen moun, jan Pyè Maten ta sot di an, si gen yon moun ki ta gen yon ijans oubyen yon emèjennsi ki t ap rantre nan sid kapital la oubyen yon moun k ap sòti egzakteman nan sid rantre nan kapital la, ebyen nou pa ba yo chans, nou pa di yo pridan, pa fè zòn sa ditou paske zòn nan li pa aksesib ditou ditou. Dakò, mèsi anpil Wesly. Rete sou plas, donk si gen evolisyon fè n konnen. Dakò studio, nou rete sou plas Louko, si tout fwa gen evolisyon, ebyen nou menm nou prè pou nou fè tout fidèl ebyen branche Maten Deba yo swiv sa k ap pase egzakteman nan zòn Matisan, wout nasyonal nimewo 2. Mèsi anpil. Bon, ok, bon, vwala, ok. E sa pou n note se ke la troisième circonscription est en guerre. La troisième circonscription est en guerre. Paske twazyèm sikonskripsyon an, se li menm ki pratikman Matisan, katriyèm avni Bòlòs, se sa ki twazyèm sikonskripsyon an. Donk, twazyèm sikonskripsyon, donk pratikman, madam, mesye, li an gè. E se la tou ki genyen Vilaj de Dye, Bisantnè, se la tou ki genyen, donk, Gran Ravin. Jodi a fè twazyèm jou entèvansyon lapolis nan twazyèm sikonskripsyon an. Amaline, n ap pale talè. E fon ti pasyans. Jiska prezan, jan n ap konprann li an la, se ke lapolis ap pèdi dè sòlda. E dè zam. E dè zam egalman. Paske sa n ap gade la kòm videyo, madam, mesye, se ke se yon cha ke mesye yo entèsepte. Yo tann yon pyèj pou cha la, epi cha a, yon cha blende, epi cha a tonbe nan pyèj la. Sa vle di kisa? Mesye Vilaj de Dye yo gentan rache 2 polisye swat. E yon cha pa gen sèlman 2 polisye. Pwobableman l ka gen 4. Donk lòt 2 polisye yo, selon enfòmasyon Ezayi ban n la, nèg yo pran yo an otaj. Men tout zam ki te nan cha la, mesye yo pran tout nèt avèk tout bal. Nan semèn nan, mwen te gen chans pale avèk plizyè polisye. E refleksyon polisye sa yo t ap pwodwit avèk Louko Désir e aprè yon emisyon Maten Deba. Nèg yo te klè sou kesyon pè antre nan tout. Yo di m Louko mwen menm semèn sa m ka tou kite lapolis m bay demisyon mwen mwen pran egzil. Paske m pa pral paske m pa pral nan okenn lagè pou nèg la paske se bagay politik k ap regle. Donk ou vin jwenn yon demotivasyon nan mitan lapolis la. Paske gen de polisye jodi a ki di w ke li pa pral mouri pou pèsonn nèg la paske li konprann ke se yon batay politik ant opozisyon e le gouvèneman plis sektè prive oubyen moun ki gen nan sektè.